Bonjou, bonswa tout zanmi Ayiti an premye k ap koute nou un peu partout dans le monde. Jodi a nou kontan pou n kapab antre lakay ou, pou n kapab pote pou ou yon nouvèl enfòmasyon ke ou ta dwe konnen. Mwa jiyè sa fè egzakteman 1 an depi yo te asasine prezidan Jovenel Moïse lakay li. Gen anpil non ki te site nan zak asasinay prezidan Jovenel Moïse la. Samy Handal te yonn nan moun ke non li te site trè fò nan zak malonèt sa. Resòtisan jòdanyen sa, lajistis Latiki te mete li anba kòd nan mwa novanm ane pase, nan èpòt Istanbul, kote ke li t ap soti Etazini. Ebyen jodi lendi 4 jiyè 2022 a, enfòmasyon yo tonbe cho cho kote ke lajistis Latiki rejte tout akizasyon ke yo te adrese a mesye sa. E yo menm arive libere li. Se byen domaj pou Leta ayisyen ki t ap tann yon ti pas kout nan men lajistis Latiki. Ebyen zanmi, se konsa sa pase. Ebyen dezòmè, mesye sa li menm li lib, li kapab reprann tout aktivite li. Selon avoka li, tout akizasyon ke yo te peze sou do mesye sa a, Interpol leve tout. Kidonk, mesye a lib e libè pou l kapab sikile nan tout aktivite li nan peyi a. Malerezman, ankèt yo pa janm ka abouti anyen e lajistis Latiki di ke yo pa gen ase de prèv pou yo te kapab ekstrade mesye sa an Ayiti. Ebyen zanmi nou yo k ap swiv nou tout kote nan mond lan, se enfòmasyon sa ke nou te pote pou ou jodi lendi 4 jiyè 2022 a. Rete konekte avèk Ayiti an premye pou kapab konnen tout sa k ap pase Ayiti kou aletranje. Pa bliye kite yon kòmantè anba videyo yo, like e pataje videyo nou yo. Mèsi.